M sot ap fè yon live talè a la epi yon moun parèt anba l, li di pou valè lajan w fè, epi l mande m. Mwen wè se youn nan rezon k koz anpil jèn depi yo fon ti popilè yo kite peyi an paske souvan yo fistre. Anpil moun fè yo kwè ke yo dwe yo, yo plen lajan. Epi se tankou jèn nan fin santi, vin santi ke l menase, epi l oblije lage pye l. Se youn nan rezon. E m ap repete l ankò, depi se ann Ayiti w wè yon jèn ap fè efò, se nan dur labeur ke l fè l. Depi se ann Ayiti w wè yon jèn li popilè, sa pa reprezante fason ke w ta panse ke li ye ekonomikman. Jèn yo se sakrifis, genyen se reziye yo reziye yo. Se sa k fè anpil lage pye yo. Paske peyi an vin tankou menm abiye w abiye se kache w ta sipoze kache pou w abiye. W ap manje se kache w ta sipoze kache pou w ap manje. M pa konn si se nivo povrete a k konsa. E lòt bagay ou bezwen konnen lè ke yon jèn ap pwodui, e se pa lè ou fè resipwosite a, se pa tankou se ou k rann yon sèvis sèlman, se nou youn ki bay lòt yon sèvis. Se rezon sa tou, e antanke moun, ou pa dwe wè ti jèn nan, li dwe w. Gon lè ke mwen te nan lari epi yon moun, yon jèn gason di, bagay, e w ap manje, ou pa janm bay moun nan manje w. E pa pou blag non ke m di l. Se kou nèg la fistre w menn. Yow! M gentan travay pou sa ke m ap fè a. M gentan travay man. M gentan travay. Sa ke m ap fè w pa konn ki sakrifis ki kache dèyè l. Se pa siksè a pou w si sèlman fistre pou fokis sou li menm. Konbyen fwa ke w ekri jèn nan pou di ki nesesite ke w genyen? Konbyen fwa w ekri jèn nan pou di, ou pa konn konbyen nesesite, li ka pa parèt la pou l vin mande w, pou l vin di ke m anvi bay vag, m anvi pa pwodui ankò. Men anpil jèn k ap pwodui anvi bay vag. Men oblije kenbe paske yo plizoumwen kapab fè rezistans avèk lavi. Men nou pa dwe mete okenn moun nan ti soulye lè yo sou rezo sosyal pou santi w fistre. Ou pa ka parèt yon ti jèn k ap pwodui pou w ta anvi fè l konnen ke l dwe w, men li travay pou sa. Sa tankou ke ou rann li yon sèvis paske w ba l yon like, ou rann li yon sèvis paske w kòmante, ou rann li yon sèvis paske w pataje yon bagay pou li, kounye a ban m lajan m. Men non. E pa gen anyen k di tou jèn nan, jèn nan, jèn nan gen kòb vre menn. Moun k ap fè kòb yo nou konnen yo, nou konnen yo. M pap di, lè m ap di moun nou k ap fè kòb yo nou konnen yo, se moun, se nèg k ap dirije peyi nou yo. Se nèg ki kenbe peyi an otaj, se moun sa yo. Lè yon ti jèn ap fè efò, yon ti jèn ap fè efò, nou pa dwe, nou pa dwe kòmsi, sitou pou moun k ann Ayiti yo, nou fistre yo. Paske lè ke nou kontre avèk yo nan lari, se tankou yo dwe nou, nou yon jan pwovokatè, nou egri, nou bagay, men non. Se vre se pa nou tout, men ann Ayiti jèn yo sibi sa anpil, fason ke nou wè yo, men non men. Non, jèn nan pa kapab, ti popilarite a, se jis yon aplikasyon l fè pou popilarite a. Moun just konnen l. Konbyen ti jèn ou wè ki ann Ayiti la, ke nou menm nou, anpil moun fistre. K rete boum demen se ve, ou wè l gen machin, li nan yon bèl apatman, li nan sesi, li nan sela. Men non, jèn nan ka nan yon moman, li yon kote, li ka jwenn yon kote la, l al nan andeyò la, li fè de twa ti videyo, epi fini. Nou ap wè l tounen nan menm stil de vi ke l te gen avan, paske se pa yon chanjman ekonomik ki fèt vre, se pa yon chanjman anviwònman ki fèt vre, li ka chwazi gen yon moman ke l enjoy li menn. Men lè ke w parèt anba yon live menn, e se pa premye anba premye live ke nou fè l, se pa premye moun ke nou fè l, pou ap montre moun nan ou gentan di, e pou valè kòb, kiyès ki di w l fè kòb? Kiyès ki di w l fè pil lajan? Kiyès? Men non menn! Sa raz anpil, sa raz anpil, li son wont pou nou menm antanke pèp, antanke ayisyen menn. Sinon n ap fè tout jèn mawon menn. Jèn nan ap mawon pou ensekirite, li santi l ensekirite avèk de seri de sitwayen nòmal. Li gentan nan yon ensekirite ki koz li ta sipoze lage pye l. Ou menm ki son senp sitwayen, ki son vwazinaj, ki son moun ke l ap rankontre nenpòt kote, ki son moun ke l ap rankontre anba live la, li santi l nan ensekirite akoz de ou menm ankò. Ki, a pli fòt rezon aprè li kouri lage pye l, li kòmanse pè. Jèn, mwen menm konn ap di madanm mwen gèt menm posibilite m al andeyò. M t ap alèz wi men, m t ap alèz pou m fè plis videyo paske m kwense nan kapital la. Bon, gen k andeyò k lage pye yo al ke Sendomeng, paske l gentan santi l fristre, l santi ke kote ke li al pa ka evolye ladan l. Nou anpeche jèn yo evolye nan milye yo. Nou anpeche jèn yo evolye nan anbyans sosyal yo. Nou anpeche jèn yo evolye nan mitan moun ke yo konnen. Depi yo kòmanse evolye nan mitan moun ke yo konnen, yo gentan anvi lage pye yo. Lè sa, se pa jèn nan k chanje oubyen li vle fè stil sou moun oubyen l gentan santi ke li twò wo. Se pa vre. Souvan jèn nan fè de seri de sakrifis, li mete l nan standa ki twòp pou li menm. Men se paske l pa gen libète pou l viv kote a, li santi l menase, li santi moun panse ke l gen lajan, li santi moun panse ke li dwe yo, li santi twòp moun kòmanse vle fistre l. Men non, sa pa bèl menn, sa pa bèl, fòk nou bay vag avèk bagay sa. Anpil moun ki sou rezo sosyal bay vag avèk bagay sa. Evite ekri moun nan pou ap fistre, pou bagay, pou egri de sa ke l ap fè, ou pa konn ki sakrifis, ou pa janm pote atansyon de sakrifis ke l ap fè. Ou pa janm pote atansyon, fè yon grenn videyo, jwenn enspirasyon pou pwodui, li pa yon bagay ki osi fasil ke yon moun kapab panse, li pa fasil. Donk moun nan gentan gen sakrifis ke l fè. Si ke l ap avanse, li gen yon merit de avansman l lan. Paske l pa yon moun ki just chita epi ap ba li, li pwodui pou l kapab jwenn rezilta. Ou bezwen konn sa klè. Se pa yon sèvis ke m rann ou lè ke m pwodui, se pa yon sèvis ke w rann mwen lè ke ou menm ou reyaji. Se pa tankou, non se pa yon favè, padon. Nou youn rann lòt sèvis, men se pa yon favè. Nou pa dwe wè l kòm yon favè. M pa wè l kòm yon favè antanke yon moun k ap pwodui videyo avèk madanm mwen. Lòt pa wè l kòm yon favè. Ou menm tou, ou pa wè l kòm yon favè epi ap siveye ti avansman pou santi w sesi, pou santi w sela. M panse ke ide a pa dwe rive la menn. La plupart des Haïtiens, nou se youn nan koz ki fè ke jèn yo elwanye yo de anbyans sosyal yo, elwanye yo de moun ki leve avèk yo, de ansyen zanmi yo, de zòn yo, jis paske nou menm nou moutre ke nou fistre de ti siksè moun nan, men pa de ti bagay. Ou konprann menn? M sot ap fè yon live.